Salut tout moun, n ap di w byenvini sou chanèl pa w la. Avan nou kòmanse, n ap eskize nou devan tout moun pou tan ke nou pran pou n sòti dezyèm videyo a. Se mank de tan, se mank de tan ki fè nou potko ka sòti dezyèm videyo a. Tèlman gen bagay n ap prepare tou, tèlman gen bagay k ap vini. So, nou pa t gen ase tan pou n prepare dezyèm videyo a pou ou, pou n lage l. Avan nou kòmanse, n ap pran yon kout poz byen rapid epi n ap tounen. Nou tounen byen rapid pou n antre nan vif sijè a. Avan nou kòmanse, n ap di tout moun mèsi. Ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, nou di w mèsi. Ou menm ki poko abòne, n ap envite w al fè sa kounye a. Aktive klòch notifikasyon yo pou nenpòt lè n ap lage yon nouvo videyo pou w ka youn nan premye moun ki okouran. Dezyèm sòti nou ap fè swivi dirèk avèk premye nimewo a kote nou te pale de Black Hawks. Nou pap pran dòk ankò, yon mizik ki te fè yon gran hit, sa genyen 4 lane depi mizik sa te sòti. Apre sòti videyo a nou te fè yon ti pale avèk atis José P, José P ki se youn nan atis ki fè pati de gwoup sa ke nou te pale de li. Nan ti bat bouch ke nou te fè avèk atis la, atis la ta fè nou konnen ke gwoup la pa benefisye on santim nan sa ke mizik sa ka rapòte kòm revni sou tout platfòm streaming yo. Souvan nou toujou ap pale, n ap mande kèt kote tèl atis pase? Sa k pase misye? Sa k apre tout bèl hit sa nèg la fin fè, epa nou pa janm tande l ankò, kisa k pase? But nou pa janm konnen kisa ki gen nan kwizin yo, kisa ki ap pase nan backstage yo, sa k ap pase pa dèyè a menm. Hein, poukisa entèl pa fè anyen ankò? Poukisa entèl pa travay ankò? Konprann? So, se nan optik sa ke nou fè ribrik sa pou nou ka pote pou ou egzakteman poukisa entèl pa fè tèl travay ankò, ki rezon ki fè ke travay sa pa ka kontinye. Nou pral fè w tande vwa José P, José P ki t ap pale avèk nou, ki t ap di nou men pou ki rezon ke li menm, ke gwoup la pa touche on santim nan sa mizik sa ka rapòte kòm revni sou tout platfòm streaming yo. E se yon plezi pou mwen bro, man. Se yon plezi pou mwen man pou nou konekte. E ou deja konnen non pa m se José P Black Hawks man. E mizik dwòg la man, m pap kache di w, e pa yon mizik nou benefisye yon goud de li man. E manadjè m te gen avan an, tout bagay te fèt sou, e misye te regle tout bagay. E sa te mal pase, sa te mal pase pou nou, nou pa benefisye anyen, nou pa t konn anyen de kont, nou pa t konn anyen de, nou pa t konn anyen de anyen. Dayè mizik la gen 4 an de sela, nou pa t vrèman konnen yon bagay nan teknoloji. Se kounye a, se apre dwòg la fin lage, lè dwòg la ap monte men, dwòg la a 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon view, moun panse se yon gwoup k ap fè lajan, pandansetan nou pa manje yon goud, nou pa manje yon goud sou koze yo, YouTube, sou lòt site, men nou pa manje yon goud. Nou pa konn anyen de bagay sa yo, paske bagay sa yo nou pa t ap jere yo, se te manadjè ki t ap jere bagay sa yo. Nou pa konn anyen, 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 anyen de sa k pase, de sa k fèt nan mizik la. Nou souvan temwen de jan de konpòteman sa yo nan biznis ayisyèn nan. So nou toujou wè dèfwa lè anpil atis mouri, se kèt yo fè pou antere yo. Nou pa konnen pou tout bèl mizik entèl fè, fè gwo hit nan tout peyi a, e yo pa janm antre on goud. On goud pa janm al nan pòch yo, yo pa gen on goud sou kanè yo. Yo pa konnen gèt poukisa moun sa yo t ap travay. Se toujou konsa, se toujou konsa. Ou konnen, an Ayiti, le plus souvent toujou tande y ap di ke atis mouri pòv, atis kokorat, atis grapyay. Se pa fòt nou. Nou travay pou nou pa mouri pòv. Nou travay pou nou pa viv an grapyay. Nou travay pou nou gen pwòp kay nou. Nou travay pou nou peye lekòl pitit nou. Men se ak moun n ap fonksyone a. Se moun k ap vann nou an, men. Ou imajine w, m fè yon mizik konsa. Mizik sa se yon reyalite li ye. Anpil moun pa konnen, men se yon reyalite. Se yon reyalite mizik sa ye, anpil moun pa konnen, men se yon reyalite. Se yon bagay m viv de yon fanmi pwòch, epi m ekri mizik la. Se mizik lè m ap jwe l, m jwe l avèk anpil emosyon. E m te pran tan pou m ekri mizik sa, m ekri l avèk dlo nan zye. Jodi a la, videyo dwòg la, m p ap pran dwòg ankò, li avèk 7 milyon view la m kwè. Ou konprann? Nou pa benefisye anyen, anyen de videyo sa. Men, m garanti w ke se menm mwen menm ki te ekri mizik sa, toujou, José P toujou la, menm Source Beat ki te pwodui mizik sa, Source Beat toujou la. Ou konprann? E se si ke enèji an toujou la, nou ka fè menm bagay la. Kòm gen de bagay je nou ouvri ladan li, bon, gen de bagay ki pa ka rive nou ankò. Ou konprann? Men, m pa kache di w, m pa ka wont di w sa, jan anpil moun panse l, lè yo wè m, yo panse m se yon moun k ap. Sesi k ap sela, paske m gon mizik la, men ano jodi a la, mizik sa a 7 milyon view. Ou konprann? E konsa Ayiti ye. Se konsa Ayiti ye. E lè w tande y ap pale de atis ayisyen kokorat, lè w tande y ap pale de atis ayisyen yo p ap regle anyen, se reyalite a. Se reyalite a. Se reyalite a e nou pa ka fè, nou pa ka fè, nou pa ka fè lòt bagay ke sa. Se travay nou. E m panse bagay la p ap rete konsa tout tan. M panse atis yo gen pou yo viv de èv yo. M panse bagay la pa ka rete konsa. Yo gen pou yo bay atis yo enpòtans yo, ba yo sa yo merite. Bon, nou la n ap travay men, n ap travay, nou gen albòm nou ki sanse fini. E nou la men. N ap parèt a fòs epi pa gen dekourajman men. Bon, se ki fè fè, nou sot tande istwa nan tout entegralite l, kòman sa te pase ant manadjè avèk gwoup la e kijan sa te fini. Bon, atis la toujou la, li fè nou konnen ke l p ap sispann travay, l ap toujou travay pou fanatik yo, toujou gen menm enèji a, menm pwodisè a toujou egziste, l ap kontinye bay bèl mizik. Li te pwofite fè yon ti bout pale sou pwojè ke l genyen k ap vini. M ap envite w fè yon ti tande. E lòt bagay m te bliye di w, pwojè ki pral sòti la, ki se Li fè m mal la, m prèske, mwen, m prèske ekri vi m, m prèske ekri, m prèske ekri reyalite m, m prèske ekri anviwònman sa m viv, m prèske ekri sa m ap viv nan peyi m. Li fè mal, se yon bèl istwa. Se yon bèl istwa li ye. Lè m di w, m pa pral di se yon bèl istwa non, se yon istwa ki di. Paske m te avèk yon bòpè m. Tout sa m ap di nan mizik la, se yon rezime m fè de sa misye fè m. Epi m ekri mizik la. E m viv ak tout bagay sa yo anndan m menn. M viv avèk yo anndan m, m pa janm di moun sa, m pa janm di manman m sa, paske m pa t vle akoz de mwen pou manman m te separe ak misye. Paske bagay yo pa t tèlman bon pou manman m, se te misye ki te tout. E se yon bèl, se yon istwa ki di. M just fè mizik sa pou m evite anpil timoun ki nan menm sitiyasyon an, ki pa ka pale. M just pale pou yo menn. E m panse peyi a bezwen jan de mizik sa yo. E m pwomèt peyi a tou m ap toujou la menn pou m fè travay sa yo menn. Pou m edike pèp la nan sans sa. Respè pou ou. Se yon plezi menn pou n te pale. E m panse nou konekte menn. E plis travay k ap fèt e w ap toujou gen bagay yo, n ap toujou ret an koneksyon menn. Anpil respè pou ou tou menn. Alèz. M panse ke gon egzanp ki sipoze trase sou jan de konpòteman sa yo, avèk jan de moun sa yo ki ap manipile atis yo, pran èv yo, manje sou tèt yo, epi atis yo pa benefisye anyen. Atis yo tou, m espere ke nou ap pran sa kòm egzanp pou nou aprann edike tèt nou, aprann konnen moun ke nou pral travay avèk yo. Se pa annik wè on moun li gen, kòmsi like li gen yon ti mwayen, li ka push nou pou nou kouri antre kò nou anba yo. Ok? So aprann konnen kiyès nou pral fè deal avèk yo. Nous sommes à l'ère de la technologie, nou sipoze edike tèt nou pou nou konnen kòman pou nou pwoteje travay nou e kijan pou nou pwoteje zèv nou lè nou kwaze avèk yon moun konsa pou l pa fè nou nenpòt kwa. Nou espere ke w te apresye ti kòmantè sa yo. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou plis videyo. Nou chape pye n, babay, n ap wè nou lòt videyo. Demwazèl la chanje zòn nan vil ou kite on sikatris. Son feeling lò sèlman high, men l fòkè lè w fè eksè. Gen level k ap teste may ou k ka met lavi w an detrès. Gran frè lavi pa fini, pa gen mwayen pou kriye. Malgre tout sa.